chache lòt mèsenè lòt bò yo. Èske w konprann? Pou yo kapab piye peyi a, pou e toujou etènèl yon piyay, piyay, piyay. Sèt fwa si nou di fòk lajistis fèt sou limyè sa a. E n ap bay yon pinga. Pa gen antèman k ap fèt avèk ekip mesye sa yo k la a. Jovenel gentan mouri deja, y ap konsève l nan mòg. Fòk nasyon an konnen klè, sitou pou Blòk Nasyonal dè Patriyòt Ayisyen pou la Libération d'Haïti, il faut ke nou konnen kijan Jovenel mouri klè avan antèman an fèt. Kounye a nou pral site kèlke plizyè pati politik ki siyen akò sa a, kote nou jwenn nou ansanm dekwa pou n ka prezante pèp la lòt semèn. Nou gen pati politik MODEJA, ki se Mouvement Démocratique de la Jeunesse Haïtienne. Nou gen Gran Fwon Santre Dwa. Nou gen FRONCIP, ki se Fwon Siviko Politik Ayisyen. Nou gen pati politik KLE, ki se Konbit Liberasyon Ekonomik. Tout peyi a, e se avèk dè jèn y ap fè travay sa a. Pati Rekonstwi Dayiti enplante l nan tout peyi a tou, ni aletranje, dekwa pou yo fè travay sa a. Enben, nou jwenn tout moun ki vrèman nasyonalis yo, nou mete yo ansanm, dekwa pou n bay Ayiti on lòt ali. Men, an ka ke nèg yo pa tande larezon, nou pral okipe peyi a, n ap mache, 1 milyon nèg ap mache, nou pral pran moun nou bezwen an pou n al mete nan palè. Pase sa k fè sa, ban m di w byen, peyi Dayiti se yon peyi, se Repiblik Dayiti mezanmi. Depi avanyè pou l fè 3, 4 jou Jovenel fin mouri, nou pa tande konn kiyès ki prezidan, ni Ariel Henry pa legal, ni mesye k rele Ti Claude Joseph la pa legal, se kòmsi peyi a vid. Nou pa ka kontinye kite peyi a, se anbasad ameriken senpman k ap deside pou yon peyi. Se kòmsi nou pa itil. Kondisyon pou gon sitiyasyon minimal de sekirite anndan peyi a, de stabilite politik e sosyal, sa son premye eleman. Men gen de aksyon rapidman fòk pouvwa de tranzisyon sa poze. An premye lye, se dabò inisye le pwosè Petro Caribe. Dezyèmman, antre tout dekrè kriminèl Jovenel te pran, patikilyèman dekrè pou te bay dechaj a yon ansanm dansyen minis e premye minis e ki ta va bay posiblite, si Jovenel te la, pou menm Laurent Lamothe kandida laprezidans. Sa a, nou p ap pran l nan men pèsonn. Twazyèmman, e ekstrèmeman fondamantal, nou konsyan mande aske genyen on odit jeneral ki fèt nan tout administrasyon piblik la, patikilyèman le ministère de l'éducation nationale, pa rapò ansanm de dosye, dosye kit Agenor a, pa rapò a FNE a, Fon Nasyonal Edikasyon k ap gaspiye a, pa rapò egalman a EPT a, ki se Programme d'éducation pour tous. Fòk gon odit jeneral pou nenpòt moun k ap monte pou yo fè yon envantè pa rapò a jan lajan peyi a depanse. E nou menm, kòm estrikti Petro Challenger ki gen yon ansanm de jèn ladan l, li ekstrèmeman fondamantal nan tranzisyon an, gon ansanm de revandikasyon ki lye a la jenès, fò yo satisfè. Fò ke pouvwa sa a kreye kondisyon aske la jenès entegre sosyalman, ekonomikman e menm politikman.